Lè m monte l menm. Ou pa bezwen vini Tatisha. Non, vini. Ou pa bezwen vini. Non, non, l ap vini, vini, vini m ba w. Bon, wè lè m di, m pa montre Magdo mesaj lan, men lè m di Magdo men sa frè w lan ekri m. Magdo di konsa, depi w wè frè a ka ekri konsa, li pa ta ka bay manti sou Ati, Ati di sa vre. Mwen, ou panse m ap fè yon bagay konsa? Ati, pa frè m nan, pa frè m nan lo non. Tanisha pa janm pale de bagay konsa. Ou plis konnen li sa. Men Ati, jan m wè mesaj lan, se sur ke w te konnen. Mwen te konnen. Ou te ka fè m sekrè. M pa di w Ati se rizèz li ye, m pa di w nan bèl sa. Di w pa mwen menm se fi m ye. Si e jèn fi w ye parèy mwen, ou ta konnen m ansent. Ou di l vre Ati, ou di l. Mwen pou mwen nan kay la avè w, pou Ati ou di l, pa fè sa w di l. Pou m ta tou jete l, pou kòman m ta fè, ki kouraj m ta gen pou m ta di yon bagay konsa? Sa pi di ankò, John tou bloke m sou telefòn, se koz ou ye. Men sa fre depi avan ap di m konsa, oh wi, si m gon pwoblèm, di sa m genyen an, di sa m genyen an. Paske se ou menm ki koz bagay sa m pa bezwen al di w anyen. Men Tanisha m ekri nan telefòn pou m di l, di m kòmsi pou l esplike m sa w gen paske m pa renmen lè moun w ap plede kriye. Ati, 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 wè, tonnè boule m Ati, di, ou di, di. Mwen menm m ap soti nan otèl. Sa w konn pale konsa? Mwen menm wi. Pale, pale sa w bezwen tande Mona. Pale. Pale bagay serye fi a, fi a t ap di moun wi. Pale serye. Tonnè boule m Tanisha m fout sezi. Padone m wi Letènèl jodi. A kisa sezi an? Oh, sa vle di m nan madivin? Sa w konn pale fò konsa? Sa vle di m nan madivin? E sa? Kote w t ale vre? Mona pa fè sa. Ou menm ki fè sa cheri. Non, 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 non. Non cheri, non, e pa mwen k ap fè sa. Ou konnen, m te di w sa. M di w, maten lè w di m ann al legliz lan, m di w wi m pral legliz men sèlman m ap kite legliz la yon lè pou m ka al Dèkòpès paske y ap fèmen bonè jodi dimanch. Kounye a la menm, m la m ale kounye a yo te di yo te wè m, yo te wè m nan biwo transfè, m pral nan bouda Ati wi. Kote w te wè m t ap soti nan otèl la? Kòm yo gen pou yo rele w nan komite ou mèt tann. M tande w ap sot nan otèl avèk fi, Tanisha. Hein? Wè, tounen, wè, non, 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 pa fè m sa, pa fè m sa. Ni ou menm, ni Ati bagay, nou pa ta ka fè m bagay sa. Mwen menm? Kòman sa n ap di, n ap di. E legliz la, m soti m jwenn bagay n ap diskite la. Ati, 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 si genlè se, Tanisha, ou anraje menn, ou pa fè m bagay konsa, ou konnen m nan madivin, Mona. Tanisha. Ou konnen m nan madivin, ou konnen m, ou konnen m. E timoun legliz, men depi piti m ka Bondye wi. Bagay sa yo e peche, m pa sipoze fè bagay sa yo non. Kounye a pou mwen menm m ta rantre nan madivin nan. Oh, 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 bouda w ladan. Mete bouda w ladan. Manmi, ou ka di m poukisa ou kenbe m nan tèt cheve konsa? E kou wi m t ap kase Maëva. Ebyen manmi di m rezon an, poukisa ou mennen m la? Ou sot avè m nan chanm nan. Maëva. Maëva, èske w sonje kòman m te pran w nan men manman w? Ou sonje sa, pa vre? Men kounye a Maëva, kisa m fè w menm? Hein? Kisa m fè w ki fè w ban m pwoblèm konsa? Hein Maëva? Manmi, se mwen ki ta pou mande w kisa m fè w ki fè w ap anmède nou konsa. M pa kwè se ou k ka poze nou kesyon sa non, paske nou pa fè w anyen. Se ou ki tounen pèsekisyon pou nou pou manje nou anndan kay la. Kisa Maëva? Mwen Monique ki tounen pèsekisyon pou m manje nou pa vre? Wè monchè. Ou wè mwen menm avè w anndan kay sa. Emily gen yon ti chans, ok? Mwen menm m ap gen yon ti patipri pou Emily. Men mwen kanta ou menm, ou pa bon ditou ditou. Manmi, èske w ka di m poukisa w lapès konsa? Kisa m fè Maëva, m lapès? Wi manmi. Di m pa ka fout yon souflèt Maëva. Di m pa ka fout yon souflèt Maëva. Hein? M pa ka fout yon souflèt. Ouvri bouch ou pou pale non Emily. Ou pa ka pale fò? M pa gen anyen manmi men mwen. Poukisa w gade m konsa? Emily ban m di w yon ti bagay. Ou konnen ou menm, m renmen w anpil. Se sa k fè ou menm avèk Maëva, m pa mete nou nan menm panye. Paske Maëva li menm, lè l rete li prèske mete men nan kòlèt mwen anndan kay lan. Men ou menm, ou gon lòt edikasyon. Se sa k fè ou menm aprè Melissa se ou m plis renmen. M renmen Maëva tou wi, men se pa menm jan avè w. Ok, Emily ban m mande w ti bagay. Èske ou sur se pa ou menm ki retire kòb la anba matla? Non manmi. Emily, pa ban m manti non. Pa ban m manti non Emily, gade m nan zye. Manmi, si m te pran kòb la m t ap di w deja, kòb pa nan men m vre non. Poukisa. kenbe m w ap poze m tout kesyon sa yo, l pa nan men m. M twouve sa vrèman biza. Imajine twa byen, on kòb pou Melissa achte yon laptop. Kòb lan se kòb Melissa li ye. Li konnen se pou m regle yon bagay pou li, Melissa pa t ap janm manyen kòb lan. Rele manmzèl Maëva, li di m se pa li menm. Kounye a ou menm ou di m se pa ou. Ou wè pou m byen di w, se pa paske m konnen se ou menm ki pran kòb lan non. Men, kòm se nou menm ki nan kay lan ansanm avè m, m pa bezwen di Melissa anyen. Melissa tou di m li pa wè kòb lan, m konnen se ou menm pou m mande paske se nou menm ki nan kay lan. Ou wè nan bagay kay se pou ou sa, W ap nan zen wi. On bon lè, w ap leve w ap vini konsa san w pa menm rele m, epi w ap jwenn Simon anndan kay la. W ap di kay se pou w, sonje w pa peye kay Vincent, sonje sa wi. Sa m fè pou Simon anndan kay la? Lè l parèt nan kay la, l ap wè. E li te ban m fè on travay, m ap fè l pou li, m ap veye l pou li. Ok. La, m pa gen pwoblèm non. W ap veye pou li. Sa ka rive l parèt la, li wè nan kay lan l p ap gen pwoblèm, paske li te konnen, li te sòti, li te di w ke fòk ke w voye zye pou li. Men, tande, si pa egzanp, Simon ta anndan, epi yon nèg vini la, w ap pale konsa, ou pa konn si Simon la. Epi l tande ki jan de konvèsasyon n ap fè. Ou konn sa k pral pase? Vincent wap vin fèm pèdi bout penm non Vincent m diw sa humm. Fi pa janm egare. Depi w ta konnen Simon la w fon jès kanmenm pou fè m santi sa. Kòmsi la w panse fi egare li ye. Wi, m te ka fè jès lan vre wi. Men ou menm jan w parèt la, ou nèk parèt depi nan pòt la ou gentan tap wap tape dèyè m. Ah! Wi, sak pase menm? M la wi, ou konnen, nap gade. Jodi w fon ide? Oh, fò m pase nan kay la sinon men travay la m pa byen fè l. Ah! Lè vant la vin pi gwo papa. M pa konprann. M ap chèche Maeva m pa ka jwenn li. Sa k pase? Ou pa k ban m Maeva? Èske w pa k ban m Maeva? Madanm, ou konn sa k pase? Sa k pase? Se Ou wè m pa di w anyen, pa vre? Sa w te ka di m tou? Bon, pitit mwen nan men w pou te di m, kisa w ta pral di m? Madanm, retire men w nan kòlèt mwen. Retire men m? Kòman m retire men m nan kòlèt ou an? Madanm, retire men w nan kòlèt mwen. Al ban m Maeva! Se sa m di w wi. Lage kòlèt mwen. Lage kòlèt mwen. Al ban m Maeva, e sa m di w, al ban m Maeva! Se. Talè w pral konnen. Ou pa se ri pou ri. Enhen. Talè w pral konnen. M ap pran kanape sa la, gade m ap krake w ansanm avè l. Al ban m Maeva, al ban m pitit mwen. M ap tande w wi. Madanm wè la, la pa salon fout mouda w la ou chita m pale avè w. Se mwen k wè malè pou ou. Fout mouda w la madanm pou m pale avè w. M ap tande w. Ki dwa w? Kijan w fè gen grenn nan bounda w, ou gen koko plen men w pa vre? Pou jwenn malè, ou ouvri pòt kay mwen w antre, pou w vin nan salon m pou w vin pran m nan kòlèt madanm. Ou wè cheri, ou wè pou pitit mwen, ou prè pou m rantre nan lanfè. Fout la ou. Serye manmi. Ou konnen m tap dòmi? Mwen tap dòmi. An ou konnen m tap dòmi? Melissa ban mwen sak nan sachè sa. Achte m sot achte. Ban mwen sak nan sachè a Melissa. Woy manmi pou m wè se achte m sot achte. Melissa ban mwen sak nan sachè a. Lonje sachè a ban mwen. Mwen oblije deboure bagay yo. Melissa lage fout souflèt ou la lage sachè a ban mwen. Melissa, kòmsi ou vle di m ou sot pran kòb lan, se sa ou sot achte nan makèt lan? Manmi e yo m t anvi manje epi e yo m te gen bezwen. Kale m kòb lan. Manmi bon kòb mwen pou mwen m al pran nan Melissa, kale m kòb lan Melissa. Manmi m pap ka ba ou non paske m gon bagay trè enpòtan m pral regle ansanm avèl. Montre m kòb lan Melissa. Manmi pou m montre w kòb lan pou ki rezon la manmi? Ah bon? Ou te gentan konn ki valè kòb yo voye pou mwen m achte ladan rès kòb mwen nan menm manmi. Melissa montre m kòb lan. Wè jodi an, si w gen malè Melissa ou pa kale m lajan sa. Wè sa m depoze, paske m ap kraze l nan fon. Paske mwen menm aksyon sa w ap mennen an, fò m konnen kisa w ap mennen. Se jodi a pou m wè kiyès ou ye, se pa syèk dat. Se pa syèk dat non, ou sòti la. Manmi, ou konnen gen liy, manmi. E konsa m t ap annik antre nan biwo moun yo m al pran kòb lan. Kòman w ye la, manmi? M la wi, pitit fi m. Kòman Meme ye? Li trè byen wi. Kote w pral la, w pral nan kou? M pral fè yon ti travay la. Ayayay. Konnen m gen lontan m pa wè w. M pase wè w. Ok, m konn sa wi. Aprè sa menm, kòman tout bagay ye pou ou? Ah bon, tout bagay ok wi. Ok. Kot Meme ye? Meme, Meme la wi. Sa k pase w menm? Depi avan yè m pa tande w. Ah, m te fè yon ti malad. Ah! Ti malad? Oh, manmi. Sa w te genyen la menm? Ou konnen maladi ki an vòg la. M te yon ti jan touche. Kowona? Wi, m te yon ti jan touche, men. Men, sa w gen la, manmi? M pa gen anyen non, pitit mwen. Ou genlè pè m. M geri. Ou t al lopital? Ou konnen m pa gen mwayen. M pa gen ase lajan pou m al lopital la. Men m pran ti remèd, ti remèd mwen. Ou, men ban m di w. Ou te toujou konn fè efò avèk tèt ou, sa k pase w kounye a pou malad ou pa gen mwayen pou w al lopital? E ou konnen maladi sa, depi yon moun fè l, il fo ke w al lopital pou swiv tretman tou sa, aprè sa, Lè w santi w kòmanse fè mye, pou retounen lopital la ankò, pou refè egzamen, pou konnen si w geri. Enben manmi, ou konnen lekòl lan, lekòl se lakle. Yon ti kòb m te genyen. M te peye lekòl la avè l, m pa t janm konn si m t ap malad aprè. Ou pa konprann? E sa k fè m pa gen lajan m al. Ou konnen m pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen sè, m pa gen frè. Se mwen menm k ap okipe tèt mwen poukò m. Ok Alicia. Ban m di w yon pawòl. Tout tan w pa t gen manman, w pa t gen sè, w pa t gen sesi a, kiyès ki te konn ede w? Pa vrèman non. Alicia? Wi manmi. Rezon k fè m pa t vle wè w kòm zanmi Melissa, lè m te vin konnen ke ou pa gen fanmi, m pa di fanmi, paske pa gen moun ki pa gen grenn fanmi. Ou gen dwa pa gen manman, ou pa gen papa, ou pa gen yon sè pwòch ou vrèman yon frè, e nan sans sa m te toujou panse ke ou se yon moun ki te lage. Ou lage, yon moun lari. Ok. Ou konn se yon bon timoun mwen ye. E m eksplike w tout bagay deja. E ou swiv konpòteman m, ou wè ki jan de moun mwen ye kounye a mwen menm w ap di w pa fè m konfyans. Alicia. Bon mezanmi, e sèlman ou menm gen kòm granmoun ki pou rale ti zòrèy mwen vu ke ou se manman zanmi m deja. Bon m konsidere w tankou yon manman pou mwen. Kounye a pou di w pa fè m konfyans manmi. Alicia. Alicia. Wi manmi. Ou sur ou se bon zanmi Melissa? Wi. Pou granmoun mwen ye. Si w ap pale verite tou m ap konnen. M aprann ke ou vin mennen Melissa nan krèy. Pa fè m sa. M ap antre la, m tande w nan telefòn nan, w annik wè m ap vini w met telefòn nan la. S on fim mwen t ap gade sou YouTube. On fim ou t ap gade epi w ap pale tou? M di w m pa pale kounye a w di m ap pale. Kote w te wè m t ap pale a? Ou te wè m t ap pale? M pral di Monik sa, Tanisha. Depi w ap plede m ap di Monik sa. Bon m di w m pa t ap pale nan telefòn nan w di w pral di w pral di Monik sa. Tanisha, dèyè pòt lan m te ye wi. M tande tout sa w di nan telefòn nan wi. Ou genlè twonpe. Genlè e vwazin nan ki t ap pale. Men se pa mwen menm ki t ap pale a. Gad figi Tanisha mesye. Sa vle di Tanisha, on fim w ap pase epi w annik wè m ap vini w kouri met telefòn nan la epi w t ap gad pòno Tanisha. Pòno? Ou seryez? Kòman pou m gad pòno a? Tanisha m tande w ap pale nan telefòn. Mwen pa t ap pale nan telefòn Junie. Tanisha m tande w ap pale nan telefòn. Mwen di w non m pa t ap pale nan telefòn. Di Monik sa anndan pou w ap wè. M pral di Monik sa. Depi w ap plede, sa k gon ap fè m sekrè a. M ap di Monik sa. Poukisa pou m ta fè w sekrè a la? Ou seryez Junie? Hein? Bon e ti sè m ou ye, ou menm ki pou ta met tèt ou ansanm avè m pou m ta fè w sekrè. Ou panse m t ap janm fè w sekrè? M dèyè pòt lan la, m tande w k ap di bebe cheri nan telefòn nan. Sa e vwazin nan ki t ap pale, se pa t mwen menm. Se pa t mwen menm. Gade l. Seryez, m pa t ap pale vre non, gade m pa t ap pale nan telefòn vre non. W ap wè si m p ap di Monik sa, m ap di Monik sa menm, m ap di Monik sa. Pou m ta pale nan telefòn, pou m ta sote. M ap di Monik sa. M ap fè Monik verifye telefòn nan. Enben, ou mèt fè l vin verifye telefòn nan, m ap montre l se yon fim m t ap gade. Ou wè m t ap gad, ou wè m t ap gad fim, ou wè m t ap gad, t ap pale telefòn, ou pa wè? Si m te wè w t ap gad fim, w ap depale Tanisha, m ap di Monik sa, gad Tanisha k ap depale. Gad Tanisha k ap depale. Kiyès? Oh! Mami, e pa mwen cheri, chita non. Mèsi. Rete. Oh oh. Pa panse w. Si. Kokot. Kòman w ye menm? Ah, ou konnen. Nou la nou poze, e ou menm, sa li ye? Nou la n ap swiv. Hey, fi a se kòl l ap rale, Jezi. Kote sa? Ah. E ti bout bagay. Ah, ti lajan m pa prese. Mezanmi, ou wè avanyè, m pa al travay. E poutèt sa menm m vin la, paske m pa konn kisa w genyen. Sa k pase? Ou konnen jedi an, koz nou fè tout jounen travay lan, m tèlman fatige. Doktè lan, depi ke mwen fè tout jounen an travay nèt, mwen te lakay mwen byen ta, nan demen si Dye vle m p ap rantre, m p ap vin travay. Mezanmi, tèt chaje. M panse kèk pwoblèm ou genyen wi. Se sa m oblije kouri vin la paske m te nan zòn nan, m di konsa, en en, m pa ka al nan zòn nan pou m pa pase kay mwen ni pou m konn sa ki pral fin travay. M oblije pase. Pitit, ou te gentan konn bagay yo. Mwen depi w wè m fè yon jounen travay, m vin lakay mwen ta nan demen si Dye vle. Kounya direktè a p ap di w anyen, Monique? Pitit, m pa konnen. Mesye sa tèlman pès. Ah, m p ap ba w manti, sitou nan moman sa la, tout moun dèyè travay. Tout moun nan chomaj. E pa moman pou w ap boule jou travay. M swete direktè a konprann se fatige w te fatige. Ati mwen menm sa m pa t ap kapab. Bon m di w yon bagay. Daprè jan m ap swiv direktè an la, avan yè, lè nou te chita nan biwo an, kòman l t ap gade w konsa? Kòman w ye? Sa k pase? Epa w ale kite m? Men kòman sa e pa m ale kite w? Poukisa? M pa konprann. Depi kilè ou pa t konn sot travay ansanm avè m? Depi kilè ou pa t konn ret tann mwen? Sa k pase w? Ok Ati m pa gen anyen ok sa ka rive m just m pa anvi m pat anvi rete m deside vin lakay mwen pou kont mwen epi. Ou gen pwoblèm ansanm avè m? Èske m fè yon bagay? Si m fè yon bagay, ou just rele Ati, ou fè m tèl bagay m pa renmen, la si m ka eskize m oubyen si m ka ba w esplikasyon m ap ba ou l. Men, ou pa ka sot travay. Ou konnen se mwen menm ansanm avè w ki toujou sot travay. Se zanmi m ou ye, se kòlèg mwen ye ankò. Ou pa ka annik vire, epi kòman w ap pale ansanm avè m la tou Monique? Ati ban m di w yon bagay, ou wè mwen menm, lè ke manman m te fè m, li pa t fè m jimèl ok. Mwen te fèt pou kont mwen, m jije ke m pa wè rezon m pa ka rete pou kont mwen, mwen sòti lakay mwen pou kont mwen, m al travay pou kont mwen, travay tèmine m vin lakay mwen pou kont mwen, m pa wè pwoblèm nan. E pou sa w fè m kanpe la a, ou rele m pou m kanpe a, yon eksplikasyon oubyen m pa konprann? E pa sa, m just te bezwen, m pa konprann bagay sa. M bezwen konn kisa m gen ansanm avè w. M pa gen anyen Ati ok, mwen pa de bòn imè, travay lage m vin lakay mwen. Sa ka rive m pa t deside tann ou, ou pa wè yè, travay lage m al lakay mwen. Men depi yè m pa ka konprann ou non. E poutèt sa menm wi m bezwen konn sa k ap pase. Pou sa w pa di m si m fè yon bagay? Ati ou pa fè m anyen ok, m pa ka pale. Se pou sa w te rete m? Ou serye Mona? Bye Ati. Bon m di w rele l se nou de m bezwen. Tanisha! Tanisha! Wi? Vini m pale w. Chita, avanse jenou. Medam, nou wè m rele nou la a, m bezwen fè yon ti pale avèk nou. Nou fè yon bagay ki mal? Konsènan? Oh, non, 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 non. Nou mèt tann mwen, se mwen ki rele nou, m panse ke nou mèt poze nou pou m pale avè nou. Bon, kòm nou konnen mwen nan kay la ansanm avèk nou, wi, mwen pi gran pase nou, men se nou menm mwen genyen kòm zanmi. Ok? Nenpòt sa m ap fè, m ap toujou mete nou okouran. Ou konprann? Ya. M te vle fè nou konnen ke mwen gen yon moun nan vi mwen. Oh! Yon bon menaj. Exactement. Jini! Wi. Mwen gen yon mennaj. Men sa k lesansyèl la, se pa yon moun ke nou ko ap wè jodi an, ni demen. M pa di pou tout tan non, men li p ap fasil pou nou wè l kounye a. Sa k pase? Li pa twò gen tan? Oubyen li lòt bò? Jini! Ok, se pa paske li pa gen tan non, men misye pa yon moun k ap viv isi. Oh, ki bò l ap viv? Misye ap viv Etazini. Oh, enteresan sa. Yeah. Men sista, m konnen ke ou pè gason, ou poko nan gason, donk kounye a si ke ou kapab di nou ke ou gen mennaj. M panse ke si kounye a ou kapab di nou ke ou gen mennaj. Se autre chose. Sa fè m 4 fwa pi kontan. Men m kontan doub. Se vre sa fè w kontan doub nan? Non, kòmsi m kontan anpil, tèlman m kontan wi. Sista, ou genlè ap depale. Non. Sa w genyen? Sa vle di, ou pa kontan paske sè w yo, oh. Dezole, paske sè nou, sè nou gen dyaspora. Sa k ap pase nou la medam? Hein? Si m pa kontan pou wè m tèlman kontan m prèske depale. M twò kontan. Antouka se yon kesyon de dyaspopo. Antouka m kontan pou ou wi sista. Men sista. Tanisha, kòman w pale konsa? A ti lò l pike moun pitit se pow, pow. Hey, dwa tap. Sa ti lò. M di m te gen zen pou ou, m pa t konnen. Yo pete fyèl ou! Ban m di w yon bagay. Sa w wè nan bounda m? Li vin pi laj! Èske w pa wè l pouse? Ah, ou te bezwen sa! Ou te bezwen sa! Ou te bezwen sa! E tap yo pitit. Ban m di w, chak kote m pran tap deyò, epi li fon ti moute. Chak kote m pran tap deyò, li fon ti moute. Lè konsa m di misye tape m. Ah wè! Èske m pa t ka vin fè bagay sa non? M t ap priye Bondye pou ou, paske lontan, lontan, lontan m pa pran bagay ou monchè. Ou te bezwen bagay sa. Bon lavaj. W ap mande sè m, w ap mande. Èske w panse m pa t ka vin fè istwa sa nan figi medam yo la? M konprann, m konprann. Oh, m konprann. Ati. Ah. Ou wè Robinson nèt wi sa m wè la. Paske lè m wè w yè pitit sou tèt machin Robinson nan m te tèlman sezi. Ah. Bon w konnen. Cheri, lè w se fanm, ou sipoze fè w respekte. M pa ka, m pa ka, m pa ka yon moun ki gen plizyè machin epi m ap mache a pye. Yeah, se sa. M te di w sa, m te di w konsa met fanm nan fanm ou. Yes. Wè se Sina cheri. Mezanmi, mwen kite peyi a nan men m. Yeah. Yes, m te di w sa. Antouka sè m, m byen kontan pou ou, men ban m di w non. E èske ou fè misye konfyans? Èske pa gen madanm? Sa w panse de li? Paske toudenkou ou rankontre avèk moun nan, ou pa konn vi moun nan. Èske ou fè l konfyans, Monique? Bon, Ati pou m byen di w, m fè l konfyans. M pa ka di m pral fè l konfyans a 100 pou 100 paske m p ap viv yon sèl kote ansanm avèk moun nan. E menm lè ke m t ap viv yon sèl kote ansanm avè l, m pa ta ka fè l konfyans a 100 pou 100. Ok? Men. Ou pa nan ansanm avè l. Ou chita ou pa janm di anyen, tou tris. Sa w genyen menm madanm? Ati, franchman, m gen yon gwo pwoblèm k ap domine m. E sa k fè m leve m vini la pou m ka pale ansanm avè w. Franchman, kòmsi m ta di m santi lavi fini pou mwen. Rete, sa w ap di konsa? Avan yè ou pa kwè m te gen pwoblèm, m te vin lakay ou. Ebyen jodi a la si w wè m gen pwoblèm m ka vin lakay mwen se paske w konnen m ka pale ansanm avè w, m ka ba w konsèy. Kisa k pase menm? Sa k genyen menm? Men pale avè m non. Ou konnen ou gade kòman w fè m, ou fè m tris tou. Adi, èske w konnen? Sa. Ou pa konn sa sa vle di lè yon moun rival yon moun? Adi, Tanisha gen menm nèg avè m.